Pandan tout ane, yo konn wè, konn gen aktivite k ap fèt anndan tout katye popilè, oubyen anndan tout geto, oubyen nan mache piblik yo, oubyen anndan yon ministè oubyen yon direksyon jeneral. Men ane sa, ou ka wè l se lekontrè. E sèl sa pou yo te gen kòm yon ti amizman, ki te pou mwa de kòmanse an novanm, ki fini la an mwa desanm nan, se te mondyal la. Kounye a n ap mande kisa gouvènman kounye a antann fè avèk popilasyon an, kisa gouvènman antann fè avèk anplwaye leta yo. Kisa yo menm yo deside, men kote yo deside mennen moun yo pandan fen dane sa a. Paske n ap gade fen dane sa a k ap fèt, k ap pase, pa gen okenn bagay ki fèt nan katye popilè yo, pa gen netwayaj nan lari, pa gen okenn dekorasyon k fèt, pa gen okenn chan daktivite pou popilasyon an. Ki kote gouvènman bay yon lye danbyans? Paske m konn wè, lontan epòk lòt prezidan oubyen lòt minis, premye minis yo konn di bon, ane sa a, yo deklare Nwèl la tèl jan. Men jiskaprezan, m ta renmen poze kesyon sa, m ta renmen konnen l tou si gentan bay deja. Kòman Nwèl sa rele? Ki Nwèl? Se Nwèl de pataj oubyen Nwèl de fèt? Ki jan l rele? Jiskaprezan, w ap wè nèg yo se pakèt nèg k ap kouri machin, k ap boule gaz leta, pandan popilasyon li menm pa ka jwenn anyen pou l fonksyone, pou l fè. W ap wè pa gen gaz, pandan nèg yo di gen gaz nan ponp, gen gaz tout kote, gen lapli ap pase sou se ki ap tiye moun. Nèg ou wè Ariel ap mache avèk jile pa bal sou li. Nou mande nan ki peyi n ap viv, kòman n ap viv, kòman lage nou pou n viv nan peyi sa. E se tankou nan yon jeng nou ye, tout moun ap defann tèt yo. Sa k ap pase? Men e sa k fè m di pa gen fen dane. Paske lè w fè fen dane nan yon peyi, w ap gade pou wè, ann pran la Sendomeng, k ap gade yon bagay k ap fèt. Nèg yo gentan moto ap de Nwèl tout kote, tout moun, ekleraj ap fèt, tout bagay, netwayaj ap fèt nan tout katye, nan tout zòn. Men Ayiti, lè w gade pon Site Solèy, se yon jeng. Lè w gade pon Site Solèy, pa gen yon kanal ki netwaye. Bon, si Site Solèy pa gen bagay k ap fèt, bon, m pa byen pale w de anba lavil, anba lavil ki anba bouch gouvèneman, anba bouch premye minis lan, devan palè l, w ap gade, w ap wè fatra, w ap wè tout bagay k ap fèt. Pandan 16 mwa oubyen 17 mwa Ariel gen la, Ariel pa gen bilan. Tout bilan Ariel gen se de moun ki mouri plis, e kidnape moun yo kidnape moun plis, ensekirite nan tout peyi a, katye popilè yo gen plis pwoblèm, pa gen kanal ki pa janm gen anyen k fèt, pa gen gaz pi rèd anndan peyi a, Ariel pa gen bilan. Sèl bilan Ariel gen se mete jile sou li, kouri mache nan tout peyi a, mache fè twit, chak moun yon kote aletranje, li fè yon twit pou l denonse sa. Men Ayisyen mèt ap mouri ti bò pa bò, katye popilè mèt ap tire kout zam, bal ap, tout bagay moun ap mouri pa janm gen anyen k di. Lè w ap gade Ariel te gentan fin di nou, al nan 3 mwa y ap deblake, y ap debloke Matisan. Matisan menm pi bloke. Sa vle di lè w ap gade sa k ap pase Kana, sa k ap pase la sou wout 9. Pa gen anyen k fèt. Sa vle di ou gade wè nèg yo se manti sèlman kontinye ap bay popilasyon, bay popilasyon konfiz. Pa gen anyen k janm fèt pou popilasyon. E sa k fè nou menm nou poze kesyon, ansanm de minis sa yo k la, ansanm de direktè jeneral yo, kisa yo vin deside regle ak popilasyon? E se sèlman pou tèt yo, yo dwe anrichi tèt yo, ak fanmi yo, ak zanmi yo, men popilasyon menm lage de men balan. E kounye a n ap mande, kisa popilasyon menm deside di nan ka sa a? Popilasyon li menm kòm moun k ap sibi tout bagay sa yo, kisa l deside fè e kisa l deside di. Paske nèg yo te pran pretèks mondyal, yo ap kouri avèk moun yo sou mondyal, paske y ap mache bay televizyon tout bò pa bò, tout kote, tout raje, tout kote ap bagay, men kounye a la mondyal la fini. Men kounye a sou kisa yo pral kenbe popilasyon an? Pou l pa manifeste, pou l pa mande dlo potab, pou l pa mande kouran, pou l pa mande yon bon kondisyon de vi. Sou kisa yo pral kenbe l kounye a la? Se sa k fè kounye a la, responsabilite a se popilasyon k pou pran l. Se moun Okay pou ki pran l, se moun Jeremi pou ki pran l, se moun Jakmèl pou ki pran l, se chak moun nan vil pwovens yo, se moun Okap pou ki pran l. Se katye popilè yo tou pou pran responsablite yo, pou yo di non, sa pa ka kontinye al konsa. Non, sa pa ka kontinye fèt konsa. Paske si gon gouvènman, gouvènman ap touche kòb taks nou, n ap peye taks, nou pral nan DGI n ap peye taks, nou pral tout kote n ap peye taks, men kounye a la, nou pa ka jwenn sèvis. Men kounye a nou gen pou frape pye nou atè, frape pye nou atè pou n di non a sa k ap fèt anndan peyi a la. Non a sa k ap pase a paske vi nou pa rezime konsa, vi nou pa ka kontinye fèt konsa. Vi nou pa ka kontinye ale konsa. Lè w gade nan katye, nan lopital, pa gen lopital nan Site Solèy non. Pa gen lekòl tou, wè tande lekòl ap ouvè ti pa, ti pa, ti pa. Men gon pakèt kote lekòl pa ouvè non. Men kisa k pase? Sa minis edikasyon an di? Sa minis sante a di? Pa gen lopital nan Site Solèy. Si moun malad la, se degaje w al yon lòt kote pou al lopital. Men pa gen anyen k fèt, pa gen okenn enfrastrikti, pa gen anyen k fèt. Sa fè jodi a, pou gwo bagay pou fèt la, se popilasyon pou mete sen nan men. Se popilasyon pou ki di, e si l dakò kontinye mennen vi l konsa, kite nèg yo ap gagote, kite nèg yo ap fè richès yo san yo menm, oubyen yo deside frape pye yo atè pou yo di non, bagay la pa ka kontinye konsa. Se sa ke n ap di avèk lapolis tou, le jou tande popilasyon pral manifeste, pral repran lari a, pou revandike dwa yo. Pou yo di sa k ap fè yo mal, yo menm fò antre nan konfli. Paske kou nou ap wè tout polisye yo yon zanj, paske yo gen yon ti kat nan men yo, y ap ba yo ti bagay, ti sesi, ti sela. Bon, men kounye a popilasyon toujou rete nan nivo l ye a. Se sa k fè jodi a, n ap di popilasyon Site Solèy la, n ap di popilasyon Lasalin nan, popilasyon Dèlma 2 a, Tokyo, Fò Touwon, tout katye popilè yo, se yo pou pran desten yo an men. Sa pa moun k ap pran l pou yo, li pa gen gouvènman k ap reponn avèk yo, li pa gen gouvènman k ap di yo anyen, se yo pou pran desten yo an men. Fò yo gade kòman desanm te konn vini pou yo, epòk lontan yo, apre 86. Gade kòman desanm sa vini kounye a la. Desanm sa pote plis mizè, plis imilyasyon, plis touman, plis kidnapin anndan yon peyi. Plis ensekirite anndan yon peyi. Sa vle di ou vin pa ka mache, w ap gade wè le mwa de desanm, tout lannwit, Channmas gen timoun, moun ap mache, moun ap sesi, men kounye a sa ki genyen. Ke ou soti pou de lakay ou rete ou pa ka fè yon pòt. Sa fè jodi a, pi gwo esplwa se popilasyon pran desten an men. Se popilasyon pran desten an men pou l di non, pou l di non avèk sa k ap fèt la a, pou nou avanse, pou nou ka gon lòt peyi.